12 jen 1995, 12 jen 2020 k ap vin la, pral fè polis la 25 an. Yon polis ke nou te kreye pou reponn a kesyon ensekirite nou. Paske lame a te fè yon poze, nou te di kraze lame a, ban n polis la. Kiyès ki te vin antre nan polis la? Pèp la, jenn gason, jenn fanm, manman, papa pitit, etidyan, ekolye, ki te antre nan polis la. Poukisa? Pou grangou, chomaj, ensekirite alimantè, an gwo, mieux-être. De 12 jen 1995 a 12 jen 2020 pral rive la, dola ap galope sou boud la. Pri kay monte. Pri manje monte. Transpò an komen monte. Tout bagay monte. Sof kòb polisye ap touche yo ki pa monte. 15 mil goud, 19 mil goud, 19 pwoblèm chak a 1000 goud. Kèk nan yo, 25 mil goud. Yo toujou kase ti kòb lona a nan kòb chèk yo tou. Men, polisye pa gen dwa prete nan lona pou fè yon kay, achte yon machin, fè yon ti biznis. Lona se bagay granpapa. Kòb pa monte, men polisye ap tonbe. Gen de fwa polis mouri, se polis ki touye polis. Gen de fwa se lepolis ki touye lapolis. Gen de fwa se leta ak politisyen k ap touye polis. Gen polis ki vle kenbe liy dwat yo, tankou sila yo k ap goumen pou sendika. Sendika ki sa l fè? Li pwoteje enterè yo paske yo se de manman pitit, papa pitit, fanmi nou, kouzen nou, kouzin nou, frè nou, sè nou, madanm nou, mari nou. Yo gen responsablite. Pou yo pa fè sa yo pa dwe fè, pou lè yo leve yo ka gad tèt yo nan glas chak maten anvan y al pran sèvis. Yo vle kenbe liy dwat yo, paske lè yo mouri, yo ba yo 75 mil goud pou antèman. Men lè yon polisye mouri, gen plis ke yon polisye k mouri. Gen travay li t ap fè a ki mouri. Men gen fanmi l tou ki mouri. Pitit li, madanm li, ti frè l ki sou kont li, san konte lan yo genyen menm matant yo sou kont yo. Jodi a m di bravo pou polisye k ap mande sendika yo. Bravo paske olye n fè sa k kwochi, nou pito goumen pou n al dwat ak diyite n. Polisye nou wè k kanpe bouch be, ki fè kwa sou bouch yo, k pa pale, se polisye k alèz, k ap travay a premye men an lanmaten epi dezyèm men an yo travay leswa. Se polisye k gen yon ti kòb anplis nan men politisyen, k ap fè yon sèvis anplis. Se polisye k ap travay maten, midi, swa. Polisye sa yo, yo pa bezwen sendika. Sa k bezwen sendika yo, sa k bezwen ret dwat yo, ki bezwen kontinye respekte deyontoloji polisyè la. Bravo pou nou. Popilasyon an, nou gen enterè pou n akonpanye polisye sa yo. Paske yo menm y ap travay pou yo kontinye kenbe tèt yo dwat, pwoteje kominote yo kont gang legal, gang ilegal yo. E jodi a, nou di popilasyon an, si yo vire do bay polisye k ap fè sendika yo, demen tout polis la pral tounen gang, oubyen pifò nan yo ap kite peyi a, yo pral chèche myezèt la yon lòt kote. Li klè jodi a, si nou pa ede polisye sa yo sèvi ak de men yo pou de men yo, y ap itilize de men yo pou de men yo. Si zam nou ba yo a pou pwoteje nou an pa ka pwoteje yo, y ap vire do ba nou, yo pral pwoteje pwòp tèt pa yo. Polisye yo la nan lari a, yo tankou ansèy, nenpòt moun ki vle touye yo, yo kanpe avèk yon inifòm nan yon kafou. Ou konn kote w ap jwenn yo pou touye yo, sof bandi yo. Pase menm pou antre nan ti riyèl kote yo ye a, yo chaje nèg k ap pwoteje yo. Men polisye k ap pwoteje nou an, nou pa pwoteje yo. Nou pa konn si yo peye lekòl pitit yo. Nou pa konn kòman yo peye kay. Yon polisye k ap touche 19 mil goud gen 19 pwoblèm chak a 1000 goud. Men gen polisye ki gen 5, 6 pitit. Leta pa ankouraje l pou l peye lekòl pou yo. Gen polisye ki pa ka peye kay. Gen polisye k ap dòmi kay moun. Madanm li ap dòmi kay manman l toujou. lè l sot nan sèvis, se sou yon do kay l al dòmi nan yon fredi. Gen polisye ki kite polis la k al kondi kamyonèt. Jodi a, sa ki di ap fè sendika yo vle sèvi ak de men yo pou de men yo. Men sa nou pa tande ki bezwen sendika yo vle sèvi ak de men yo tou pou de men yo. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Ann kore sendika yo. Mwen pa t pran tan pou m mete, malgre n nan blakawout, malgre n nan blakawout, mwen pa pran tan pou m mete n okouran. Ann ede yo sèvi ak de men yo pou de men yo. Viv sendika polis la!